Hey, m gen news pou ou. Ban m zen non pitit. Dyaspora antre wi pitit. Bagay malè. Nèg sa tèlman gen kòb, fò w ba l pawòl pou achte kòb nan men l. Ou konnen se sa m ap bay pawòl paske desanm nan rive. Hey, mande Faïda pou wè. Ban m zen non pitit. Jan w wè Bianca di w la pitit, dyaspora antre. Hey, epi m pral byen pase. M ap mete yon grèf 1000 dola, epi m ap fè zong mwen pou 180 dola. Bagay malè. Hey! Alo? Kòman w ye la? Kiyès sa, Collins? Salut. Tu es étranger? Wi. Sa, mwen prezante w Baby. Baby se Sarah. M se Sarah. Baby. Ok, ça va? Ya, ça va. Men depi tan m pale de ou. But, m potko menm wè w m gentan renmen w. Sa vle di. Ni mwen tou wi, zanmi m yo te pale m de ou, de ou tou wi. Bianca, Faidra yo te pale m de ou. M te gentan renmen w tou m potko menm wè w. Jan li te konn ap di mwen, li te konn ap di mwen se yon bèl moun, m pa t kwè. Men m wè verite a, Se vre? Bèl anpil. Men medam yo. Epi tou, fòk nou pale plis wi. Enben, pa gen pwoblèm non. N ap pale sou sa plis? Wi. Ebyen, sa w panse cheri? Pandan li vini an, l bezwen pale plis, m panse nou ka deranje l la. Nou pral fè yon ti plezi, mwen menm avèk Faidra. Ebyen ok, wa rele nou, wa di nou sa k pase. Ebyen ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ok, sista. Dakò cheri. Ebyen ok. Ebyen ok. Ok. Wi, ann pale cheri. Mwen la, gentan gen yon pakèt pwojè pou ou. Ah ok, m kontan wi, m kontan, m ta renmen sa, men piga w fè m wont devan zanmi m yo. Non, ou pa bezwen pè, ou pap wont devan zanmi w. Sa se si cheri a. Mwen mèt garanti w ke tout bagay ap ale jan w bezwen l lan konsa tout bagay ap ye. Paske yo di m konsa wi, dyaspora sa a, l ap voye m clean, l ap fè m bèl, bèl, bèl. Clean, clean, clean. Pa bezwen pè. Demen si Dye vle, nou pral nan studio, m ap mennen w nan studio cheri. Pou fè tout bagay ou, pou achte bèl cheve pou ou cheri. Pou w ka pli bèl jan w ye a cheri. Enben ok, m ta renmen sa, m ta renmen sa wi. Paske m te vle pou desanm nan, m te vle vrèman bèl. Paske Faidra a Bianca t ap ban m konsèy, e Tracy avè e Stacy te di konsa non. Yes! Bonswa, madam Sarah pa la silvouplè? Madam Sarah, kilès ki mande pou li? Stacy. Kòman? Stacy. Madam Teres Plessis. Fè yon bèl fè l antre wi, fè l antre nan. Mèt antre. Nan sa men toujou, men pa men toujou. Wi, gade bèl moun. E, o kreyòl ou ye? Wi, wi. E, ki bouch? Sexy koulè ka imite pi men lajè dada l. Fanm sa si li ta mande m lò ak dyaman m pa mind. M pa ka si maten midi swa li ap ban m bil. Zafè si. N pral pran bèl ti plezi nou nan Best Western, Decameron, tout sa, tout sa yo n ap pran plezi. Hehe m ta renmen sa paske se si te panse m tap pase mal li te toujou li tap banm bon konsèy mwen menm Faidra te banm bon konsèy. e te ban m move konsèy, e konsèy pa yo a m te pran, mwen m pa t pran pa Stacy a. E vre m ta renmen sa wi cheri. Wi cheri, n ap di tout zanmi w ap wè l cheri. Ebyen oke cheri. Bon, ban m di w pawòl sa a. Ou panse se move konsèy m t ap ba ou? Ebyen oke, lè dyaspora la vire do l ale, piga w ale l sèlman. Sa sa ye? W ap di w plòt. W ap di w sò. Bon, mete zanmi sa, kote w ye cheri? M pa konnen l, m pa konnen l, m pa konnen l.